Nou voye yon gwo salitasyon pou chak zanmi, chak fanmi ki pral pran tan yo pou yo gade ti videyo sa kote ke Bon Jan Enfo Plis pote pou nou anpil detay sou nouvo dekrè ke gouvènman Panama ki fenk soti la. M kapab di se yon dekrè ki pa ditou an favè Ayisyen yo e nou pral pale w de kijan tou ou kapab jwenn oubyen kisa w kapab fè pou w kapab jwenn viza Panama. Yon sèl bagay n ap mande w, rete konekte avèk nou, rete jiska lafen videyo a pou w kapab jwenn tout enfòmasyon yo. Gouvènman Panama a fenk sòti yon nouvo dekrè ki pa ditou an favè Ayisyen yo. Poukisa? Paske nan moman sa ke m ap pale avèk nou an la, pou yon Ayisyen fè skal nan èpòt Panama, ebyen gouvènman Panama egzije fòk Ayisyen sa gen yon viza de tranzit. Nou tande byen, yon viza de tranzit. Se pa yon viza pou l al fè touris, se yon viza de tranzit pou li genyen, pou li kapab fè skal nan peyi Panama. Ebyen, nou pral ba w enfòmasyon de kijan ou kapab genyen viza sa, ki dokiman ou dwe genyen, kisa pou w fè pou w genyen viza Panama sa. Premye sa m ap di w se ke w ap bezwen 50 dola pou peye viza sa, w ap bezwen 50 dola pou peye viza. E dezyèm bagay la, ou dwe mache. Sa vle di gouvènman an li menm menm li egzije pou w parèt ak biyè davyon ki mansyone ke w ap vin fè skal e dat w ap kite peyi Panama. Ok? Epi dezyèmman, se mèt biyè a menm ki dwe prezante nan konsila. Sa vle di se pa yon bagay ou kapab fè e ou pral di ou pral fè demann nan entènèt, oubyen w ap voye yon zanmi, w ap voye yon frè fè l pou ou. Se ou menm menm, se ou menm pèsonèl ki pou parèt nan konsila pou w al fè demann viza sa a. Ok? E ankò, w ap gen bezwen 2 bout foto resan, se pa foto ou te fè depi 2010, sa nou gen nou gentan konnen la, nou an 2020, ou pa ka vin yon foto ou te fè an 2010. Epi ankò, fòk ou genyen yon paspò ki valab, omwen ki gen 6 mwa sou li, anvan l espire pou yo aksepte l. Sa vle di lontan ou te gen dwa gen yon paspò ki gen 4 mwa sèlman ki rete sou li pou l espire, yo te ba w pase. Men kounye a la, nan nouvo dekrè sa la, yo pa kite ou pase. E ankò, w ap gen pou ranpli fòmilè de viza de tranzit lan ki di se skal w ap vin fè epi w al fè wout ou. Ok. E lòt bagay pou nou konnen ankò ke viza sa li menm menm yo pral ba ou a, se yon viza ki valab pou 24 è tan sèlman. Se yon viza de tranzit li ye. Li pa yon viza de touris, li pa yon viza pou di ou gentan konnen ou pral fè acha, ou pral achte ladan l, oubyen ou pral wè matant, kouzen, tonton e ladan li. Se jis yon viza yo ba ou pou tann lè avyon pa w la, oubyen w ap tann lè vòl pa w la, epi pou w al fè wout ou. E lè w fin achte biyè sa, biyè davyon sa, ou dwe ale toutswit nan konsila pou yo ka ba w viza. E sa ki pi enpòtan pou w konnen an, se ke ou dwe achte tikè w la 15 jou davans minimòm. 15 jou davans avan dat vwayaj ou a. Paske yo pa bay viza sa imedya. Ou pa ka di konsa ou gen yon ijans la, ou pral annik demen lè w leve ou al dèyè yon viza Panama. Yo desitire bagay sa nan nouvo dekrè a. E yo mande kopi dokiman idantite oubyen dokiman rezidans, sa pral depan de peyi kote w ap viv la. Toujou, fò l genyen 6 mwa pou pi piti sou nan tan li. Sa vle di depi la nou deja wè kòman bagay la konplike pou Ayisyen yo. Yo mande resi ke w te peye frè konsilè lan pou viza a. E ankò yo mande dokiman ki eksplike. vrèman ke ou rete nan peyi ke ou di w ap viv la vrèman. Tout sa pou montre nou kòman bagay la li menm menm li vin konplike nan kò Ayisyen yo. E sa nou kapab di w ankò, ou menm ki ta panse ke vin fè skal, ou menm ki pral gen pou vin fè skal Panama pou vwayaje, swa al Suriname oubyen ale Giyàn, al Brezil, eksetera, n ap mande w pou w byen mete chèt, byen poze tèt ou nan sa ke ou pral fè a. Si se yon ajans w ap bay regle sa, quand il s'agit de date, de lè, de jou, bat pou byen chita sou sa, paske imajine w ke ou pral gen yon viza de tranzit ki dire 24 è nan men ou, e pa bliye ke konn gen vwayaj, ou konn tande moun nan pral Brezil, sa w tande nan tikè te mal fèt, bagay sa yo, epi w tande moun nan olye l te vole jodi, enben se demen si Dye ve l ap vole. Wa imajine w ke ou menm menm, ou gen yon viza ki dire 24 èdtan nan men w, epi pou w tande ou p ap vole menm jou ankò, se demen si Dye ve w ap vole. E la pwoblèm nan gentan kòmanse paske depi 24 èdtan pase, dja ou pa gen viza ankò, yo p ap kite w vole. E se pa yon bagay ou ka di demen si Dye ve ou pral dèyè l, paske se 15 jou pou w al tann. Sa vle di pou tout bagay sa yo pa rive anvan ke ou konnen ou pral fè skal Panama, make sure ke ou regle tout bagay ou a tan. E nou pa ta ka tèmine videyo a tou pou nou pa ta di w, mezanmi, poukisa tout e presyon sa nan kò ayisyen nan moman sa, pou sa tout soulèvman sa? Ebyen, li pa lòt ke se swit avèk jan w wè to kowona ki vin ap leve nan Panama, vin jwenn avèk anpil ayisyen ki vin bloke Panama, ayisyen ki t ap pase swa pou ale nan lòt peyi oubyen swa pou yo vini lakay yo, enben yo vin bloke nan kowona. Imajine w, e pase w t ap pase yon kote, kounye a la w ap fè 3 mwa, 4 mwa la, kòb ou fini, sa vle di vin gen afwontman, manifestasyon a lapolis, ayisyen bezwen al lakay yo, yo pa ka ale lakay yo, bagay sa vin mete yon mezantant ant Ayisyen e gouvènman e Panama a, se tout bagay sa yo ki vin koze pwoblèm sa ki fè y ap make oubyen y ap sere boulon Ayisyen yo konsa. Ebyen mezanmi m panse ke m ba nou anpil enfòmasyon, se la n ap mete fen nan videyo a. N ap mande w mezanmi pou nou abone avèk chanèl la si tout fwa ke nou potko fè sa e pataje videyo nou yo avèk zanmi nou e Ba nou yon like nan videyo a, sa li menm menm l ap ede nou grandi, l ap ede chanèl la grandi, l ap ba nou plis ankourajman, plis fòs pou nou kapab travay pou ou. Ebyen mezanmi, mwen te kontan avèk nou, se la m ap kite nou, n ap ban nou randevou pou yon lòt videyo. Ale, babay!